Objektif konferans maten an, se pou dabò nou salye kouraj, konviksyon, detèminasyon, kapasite de fè rezistans Jovenel Moïse fas a ansasen li yo. Prezidan Jovenel Moïse ap fè rezistans depi lè yo anonse kandidati l. Depi lè yo prezante prezidan Jovenel kòm kandida, prezidan Martelly te gen kouraj pou l te prezante Jovenel kòm kandida. E depi lè alye prezidan Martelly yo, fason yo te konprann, yo te konsevwa Jovenel, prezidan Jovenel te deja nan yon batay. Depi lè nèg yo te pran non prezidan Jovenel, yo pote l nan ULCC, pou yo te ka detwi l entèlektyèlman, fizikman, sosyalman, politikman, li fè rezistans, li travèse barikad la. Depi lè Lakou dè kont te pran non prezidan Jovenel, ki pa t minis, ki pa t konseye, ki pa t yon fonksyonè de Leta, sou baz yon pwojè yon enstitisyon mete a dispozisyon l, 5 milyon de goud, yo transfòme 5 milyon de goud sa a an 5 milyon dola, jis pou yo te kapab manje Jovenel. Se te konplo a, se te kòmansman an, se te konba a. Men li travèse barikad la. Men gon konplo, gon pwovèb ki di, Oubyen yon otè ki toujou di, Bondye tanpri, m ka goumen a ènmi m yo, m gen fòs, m gen kapasite pou m goumen a ènmi m yo, men se sèl ou menm ki ka ede m anba zanmi m yo. Prezidan Jovenel Moïse pa fè m sa. Nou te nan tout batay. Konvèsasyon mwen menm avèk li, mwen te di l, wout mesye yo pran an, yo pa nan batay politik avè w. Nèg yo ap asasinen w. Men li menm li pa t kwè ke nèg yo ka rive la. Mwen menm mwen di l m gen 24 an m ap batay la. Bondye ban m opòtinite pou m evalye aktè ki anfas nou yo. Se de aktè k p ap evite absoliman anyen pou yo fè lòske enterè yo menase. Anpil nan nou kapab wè depi kèlke mwa m pa pale nan radyo ni nan televizyon. Petèt se premye atak ki sible yo, ki te vin moute, sik mwen vin moute 600 sou mwen. Paske m sibi atak. Mwen menm, lè m sibi premye atak pa m nan, moun yo voye tiye m nan, yo voye chèche l depi Miami. M metrize moun nan. M pran zam moun nan. Dayè, te gen, m te gen sipò nèg palè. Zam moun nan voye vin tiye nou an, nou jwenn non moun nan, nou gade l, n al nan dcpj, nou gade sou ki non li anrejistre. Zam nan tounen nan men bandi a. Paske se yon gwo dinozò de la plas. Li gen kòb nan men yo. Nèg yo konnen yo planifye kòman y ap tiye Jovenel, gen anpil nan nèg ki gentan pati al deyò peyi a paske y ap tann asasina Jovenel la. E prezidan Jovenel, Se listwa Barabas ak Jezi a ke l ye. Se vre Jezi pa fè anyen, men fòk nou tiye l pou pwofesi a akonpli. Li livre Siryen Libanè yo, krisifye Jovenel Moïse, paske se pitit peyizan. Se pitit yon nèg ki sot andeyò, li pa gen dwa pou l gade moun nan je. Li pa gen dwa pote revandikasyon. E m ap di nou, sa nou wè k ap pase nan laprès ayisyèn, se konsa l te, malerezman, nan epòk Desalin yo touye Desalin, pa t gen otan de medya pou te banalize lamò de Desalin. Paske nou konnen, apre Desalin fin mouri, se yon moun fou ki ranmase rès kò a, k al lage l yon kote. Men se pa sosyete ke Desalin te batay pou te retire an esklavaj la ki te pran Desalin, ki t al met, ki t al depoze Desalin yon kote pou l te repoze. Se te yon moun fou. Jodi a, anpil nan nèg ou tande nan medya k ap kondane, ki di inakseptab, vè yo chanpay yo nan men yo. On bò, y ap fete, y ap selebre lamò, lasasina de Jovenel Moïse, epi y ap fè emisyon pou moutre ke kòmsi n ap viv nan yon eta ki gen moun ladan l. Se nan yon jeng nou ye. Nou nan yon eta de jungle. Nou nan yon eta de kanibal. Sa vle di, nèg yo di, poutèt lajan, pou de kòb Jovenel retire nan men yo, fòk yo touye Jovenel. E, m ap di nou, m tande gen de moun ki fè de emisyon nan radyo, k ap tante pou wè kòman kontinye asasine Jovenel, kòman kontinye vasalize, banalize Jovenel. Men si Jovenel se te pou lajan l te vin goumen, li t ap annik siyen pou l al ann egzil menm jan Jean Bertrand Aristide te fè. Yo t ap kouri. Jovenel di non. Pou peyi sa a, li bay vi l. L ap bay vi l. Paske se pa t lajan. Se pa t. Dayè, si Jovenel te vle viv, li te gen mwayen. Atravè antrepriz li, paske mwen m te gen opòtinite pou m te vizite l, pou m t al gade o dènye moman, pou l moutre m men kote l sòti. Men kote l te ye, e men kote l ye, e men kote l prale Rosemon. Dayè, pandan tout manda prezidan Jovenel Moïse, mwen menm se konviksyon, m se yon jovenelis de lam, paske se pa enterè, m pa gen chèk pou jous prezidan Jovenel mouri nan memwa l, m pa gen yon kontra nan leta ke minis ban m an kachèt. M pa gen yon kote nan leta pandan tout manda prezidan Jovenel ke m pral pran ni 500 dola, ni 1000 dola, ni 10 000 dola an kachèt. Paske gen moun nan ou gen dwa pa gen kontra, ou gen dwa yo pa yo wè w ap travay, ou p ap travay se vre, men gen kote sa k ap rantre nan men w plis ke yon moun k ap travay. Mwen menm prezidan Jovenel konvenk mwen. M al lakay li, li envite m vin lakay li. De 11 è di swa, Mwen fini yon konvèsasyon ak prezidan a 3 zè di maten. Nou de a. E se sa k te fè fòs mwen. Nan peyi lòk, nan tout batay, mwen di, prezidan, si gen yon moun, m pa pè mouri pou sa ou montre m nan, pou sa w vle fè a, pou kote w prale a. E, mesye dam, m ap di nou, prezidan Jovenel Moïse se gen yon kote l ta prale. E se kote l ta prale a ki fè pè. Li genyen, m ap di yo, prezidan Jovenel genyen moun ki asasinen l lan. Se vyann nan k pouri. Men Jovenel pa ka bouche tou moun ki tiye l la. E pa vre. Tankou Desalin pa bouche tou moun ki te tiye yo a. Maten an, nou vin la pou nou lanse yon vibrant apèl bay tout moun ki te kwè nan ideyal, nan objektif, nan pwojè Prezidan Jovenel nan diskou l la, nan ki te pè langaj ti rès la se pou pèp la. Yo fè tout sa yo kapab. Nou fè tout sa n kapab pou lè blan vin ap tiye Jovenel pou l wè se yon bèt, se yon sovaj l ap tiye. Yo transfòme Jovenel an yon sovaj. Nou mèt tiye sa a. Jodi a moun ki te avèk prezidan Jovenel, E nan tout diskou m gen avèk nou, mesye dam laprès, m toujou di, Prezidan Jovenel se rat kay k ap manje pay kay. E se rat kay ki livre Jovenel. Se bon zanmi, se nan fè moun konfyans, paske lè w pale avèk prezidan Jovenel, regretted memwa, li gen yon diskou l di w, Rosemond, ou parèt twò, y ap konprann ou vyolan, bese le ton, bese le ton. Nou pa vin nan afwontman, nou vin la pou n goumen avèk lamizè. Sèl ènmi m, se lamizè. Li di moun yo pa ènmi l. Se konprann yo poko konprann li. Apre 5, 6 an, 10 an y a konprann. M di non, prezidan, bagay la pa yon plezantri. Li pa yon plezantri, li pa yon blag. Li pa yon blag. Prezidan Jovenel t ap mouri depi sou Jouthe. Depi sou premye minis Jouthe. M konbat lanmò a. M konbat avèk yo. Li tonbe sou Cliff e sou rive sou Claude. A la vèy, gen de moun an pwovens mistikman ki di pou prezidan pa dòmi lakay li. Men prezidan tèlman kwè, li pa nan afè fizikman ak moun. Paske li pa, nou, men, lè n ap pale, men nou pa konnen se konsa nèg ye. Nou pa ta ka konprann kote pou gen plis pase 20 a 25 polisye epi yon nèg ap ka antre ki pran fòmasyon, ki antrene, ki konn sa sa vle di sekirite yon prezidan de la repiblik, epi yo pral rantre al tiye l konsa. Li pa kwè. Li pa kwè. Ebyen, m ap di nou, pou sa yo te fè prezidan Jovenel pase a, l pa sa. Li mouri jodi a, l pa la. M te di nan yon konferans, pèp ayisyen pa gen dimansyon pou l konprann kiyès ki Jovenel Moïse la. Paske yo di le peuple a les dirigeants qu'il mérite. Jovenel Moïse pa t merite nou kòm dirijan, kòm prezidan. Nou pa t merite gen yon nèg tankou Jovenel Moïse kòm prezidan. Malerezman, mwen menm, si Martelly fè yon byenfetè pou mwen, se paske lè l kite pouvwa a, li te remèt pouvwa a yon nèg tankou Jovenel Moïse, ke m fè prè de 3 zan, m ap koutwaye, m ap kotize, m ap analize, m ap gad pwofondè l, paske mwen k ap pale avèk nou an, se pa gras Bondye e espri, m deja sou dizyèm tantativ dasasina m. M sou dizyèm tantativ dasasina m. Kòm mwen menm m pa la pou m touye pèsonn, m poko janm blese yon moun. Ebyen, n anonse jodi a, a tout konpatriyòt militan, konbatan ki nan 4 kwen peyi a, ki kwè nan ideyal Jovenel Moïse, nan konba Jovenel Moïse t ap mennen an, kèlkanswa ideyoloji moun nan, kèlkanswa apatenans moun nan, kèlkanswa kote moun nan ta soti, depi l deside pou nou vanje, pou vanje san Jovenel Moïse, mwen se yon sòlda. M ap ofri tèt mwen. Kòm yon sòlda. Pou kontinye mennen konba Jovenel la. Avèk tout konsekans. Ou wè lamò. Si m te pè lamò, m t ap mouri deja. M pa pè lamò. M pa gen pou m konnen. M pa gen pou m pè moun k ap tiye m. Tankou Jovenel Moïse pa t pè moun ki vin tiye l la. Se yon lit li ye. E fòk nou fè dè zefò. Fò n voye moutre moun lòt nan echèl entènasyonal la ke gen lòt fòm batay la ka pran. Se tout moun prezidan te konte sou yo k livre l. Se pou moun li t ap goumen yo k livre l. Lè legliz katolik pran lari met manifestasyon deyò kont Jovenel se pou l te di l bay aval li pou asasina a. Lè legliz pwotestan te di yo pran lari pou goumen pou swadizan fè jèn se paske yo t ap planifye asasina Jovenel Moïse ke yo menm yo pral ranplase Jovenel Moïse. Yo te gen poulen, yo te gen jwè yo ke yo konnen trè byen. Pa gen okenn chèf deta nan Karayib la yon moun ka vin asasine san laval Lèzetazini Damerik. Pou nou konprann asasina prezidan an, moun ki abitye gade fim Jacques Bauer yo, se pou nou pran fim sa, mete l devan nou. Epi moun ki gen ki abitye, epi n ap konprann, n ap disène fim, n ap gade fim nan etap pa etap, epi n ap konprann ke moun k ap vin ede nou kriye yo, se yo k manje pitit la nan men nou. M toujou di, ane sa m pran 2 gwo kou. L'assassinat de Maître Monferrier Dorval et Jovenel Moïse. Mwen menm, m ap fini pou m di nou jodi a, piga nou kite lanmò fè nou pè. Piga nou kite la puissance internationale fè nou pè. Paske l'international c'est une puissance. Men se nèg ki sot lakay nou, ki travèse, k al planifye, k al ofri lajan, k al fè pwopagann, peye kòb pou fè lòbiyis, pou jistifye ke si n touye Jovenel, p ap gen soulèvman nan Pòtoprens, paske n fè travay la deja. Mantalman, sikolojikman, yo te prepare pèp la pou yo aksepte lanmò Jovenel Moïse. Yo fè des emisyon medyatik pou sa. Yo enjekte lajan pou sa. E yo vle fè moun pè pou sa. Men nou, nou zot, nou di non. Wè nou menm nou pa pè. Nou pa pè. Paske ou konn sa k fè nou pa pè? Nou tout ki la gen pou mouri. Nou pa konn ki jou e ki lè, kòman n ap mouri. Men se pi gwo bagay ki ka rive nou si nou mouri ajenou. Jovenel pa mouri kote l mete ajenou devan 2 ga tè. Li di pou sa m kwè a nou mèt tiye m. Yo rache l, yo vin a biren, yo vin a mas, yo vin a tout bagay. Men, n ap tann, se nan yon veritab konba. E se nan konba ke nou pral mennen an, limyè va gen pou fèt sou lanmò prezidan Jovenel. Men tout sa ou wè k ap fèt la a, se makiyaj, se teyat. Se penti y ap pentire. E chak fwa ou deplase sèn de krim, ou kite sèn de krim, w ap chèche l lòt kote, sa vle di kèlke choz. Nou gen nèg nou, nou gen moun nan otorite nou yo ki te vwayaje e ki tounen avèk misyon. Si yo pa ka arete Jovenel, pou yo tiye Jovenel. Baz lanmò Jovenel la soti apati de manda yo prepare pou al jistifye kominote entènasyonal la, Jovenel deja gon manda darè pa devan le cabinet d'instruction, sa vle di si yo arete l, yo jistifye, l ap jistifye. Se yon planifikasyon. Se pa blan k tiye Jovenel. Blan se egzekitan. Kolonbi se alye Lèzetazini. Ok? Sa vle di, nèg yo, yo pran blan, e m ap di sa, mwen menm se pa san rezon. M pa demokrat. M son repibliken. Paske si se te gouvènman establishment Joe Biden nan, yo konnen kòman Jovenel mouri. M pa di Joe, m pa di Joe Biden konnen. Men establishment ki gen enterè, yo te koupe 4 milya 800 milyon dola, tout moun konnen kote, monchè, misye ban m kou l, ba w kou l, ba w, paske mwen m te di prezidan yon bagay. M di prezidan, Ou konn sa k rive? Granmoun toujou di m, lè w wè gen 10, on sèl moun ap krache sou ou, p ap mouye. Men lè w gen 10 moun, 100 moun k ap krache sou ou, li vin tounen dlo, w ap mouye. Il faut repenser la stratégie. Fò nou repanse batay la. Dayè m te menm pran yon ekip de pèsonaj n al fè reyinyon avèk pou n di prezidan ou bezwen boukliye. Paske nèg yo di gen de bagay k ap vin sou nou. Ou menm ou ka pran avyon w ale. E m gen temwen. M di prezidan, si yo ba w chans ou ka pran, yo ka pran nou 15 fanmi an yo met nan avyon ale. Si yo ba w chans. E nou menm aprè. E gen de moun ou ka tande dèfwa prezidan nan diskou l konn di, e moun pa m yo, sa n ap fè avè yo? Se apati de diskou sa. Sa vle di si w ap goumen fò w gade dèyè w, fò w gade moun w ap kite yo. Ebyen, e jodi a nou bay konferans sa a pou nou di 1, n ap tann. Nou wè gen nèg k ap goumen pou pouvwa pasi pala, san atè, Jovenel, kadav prezidan Jovenel atè, nèg ap goumen sou san, sou kadav la. Nou menm n ap tann fineray la. N ap tann demach jistis la. Men m ap di patizan, senpatizan jovenelis yo, si Jovenel, prezidan Jovenel Moïse, te prezidan bon banyè pati politik tankou KID, Jovenel pa t ap mouri jan l mouri a. Si l kandida, si l soti prezidan antanke yon banyè Fanmi Lavalas, li pa mouri jan l mouri a. Se paske Jovenel Moïse soti anba yon banyè PHTK, ke nou tout konnen, ke nou se alye, men ke m te toujou di, se yon pati reyaksyonè. Se paske l soti nan yon pati reyaksyonè, raketè, nèg k ap chèche lajan a tou pri, yo pa rive konstwi yon boukliye. Yo, paske lè pati ou soti a livre w, gentan pa solidè a inisyativ w ap pran, se deja yon etap ke w franchi nan batay la. E m te toujou di Aline Baltazar, kèlkeswa sitiyasyon nou genyen kont prezidan, an nou antre anndan kay, nou trete l. Pa trete l sou laplas piblik, paske lè se ou menm, lè se pati politik li soti a, ki di, ki livre l sou laplas piblik, ebyen nou fè kado l. On lidè tankou Jovenel, nou pa ka fè kado Jovenel. Ebyen jodi a, yo fè kado Jovenel. Yo asasinen Jovenel. Yo tiye Jovenel. Mesye, Jovenel pa pran bal li tonbe. Lè w gade foto a, ou wè son nèg, yo vin a mas, yo vin a traktè, yo vin a biren, yo vin a tout bagay. Pou yo te fè fòfe a. Ebyen, on fwa ankò nou fini pou nou di, nou lanse yon vibrant senpati, kondoleyans nou a fanmi, zanmi, frè, tout patizan, tout militan ki te rejwenn Prezidan Jovenel Moïse nan lide, nan filozofi l la. A pitit li, madanm ni, mwen menm, se yon prensip, ou ka wè lanmò, nan dimansyon lanmò Prezidan Jovenel frape m, gen nan fanmi li gen dwa pa frape l nan dimansyon an. Paske veritab fanmi w, se moun, tankou Kris la di, moun ki frè m yo, moun ki manman m yo, se moun ki fè volonte m. Se moun ki pran wout la avè m. Mwen m te pran wout la avèk Prezidan Jovenel, nan batay ke l t ap mennen pou chanje kondisyon la mas yo, pou pote yon chanjman a moun ki pi mal yo, pou te vini avèk batay an nou desantralize, an n fè lavi al jwenn moun ki nan dènye kwen peyi a. Se te sa Prezidan Jovenel t ap preche, t ap pwone, li t ap aji, men malerezman, moun ki te ozalantou l, moun ki te bò kote l, moun ki te ki t ap jwi de li, pa t konprann, pa t gen dimansyon, pa t gen kapasite pou yo te konprann lidè sa a ki se Jovenel Moïse. Ebyen, donk m fini pou m di, Jovenel Moïse avèk Dessalines se de lidè ki te gen vizyon, ki te gen pwojè pou mas defavorize yo. E malerezman, oligachi malpwòp. Malerezman, tchoul oligachi yo, ki gen mwayen ekonomik, ki gen tout mwayen yo nan men yo, te redwi prezidan Jovenel Moïse depi avan l mouri a sa yo rele la pli senp ekspresyon kòm yon ti diktatè. Kòm nèg nan katye popilè, se li ki ame Babekyou, se li ki ame sesi, se li ki ame sela, se li ki ame bò lòt bò. Men se jis pou yo te ka rive la. Yo rive. Ebyen nou rive! Nou touye Jovenel. N ap tann viktwa pa w la. Asire w ke w touye Jovenel ke w genyen laviktwa. Paske chak fwa yon lidè mouri, li emèje yon lòt lidè. Asire nou ke wout nou pran an, vyolans nou itilize pou nou touye Jovenel la, asire nou ke se nou menm sèlman ki gen monopòl li. Se sa sèlman m fini pou m di maten an. Kadav nou sou bra nou jodi a. Nou poko konnen si se manje y ap manje l oudimwen si y ap ba nou chans pou n antere l. N ap fin tann patwon yo ki manje Jovenel la di nou egzakteman sa y ap fè ak kò a. Lè nou fin fè, nou fin konstate sa yo ap fè ak kadav la, apati de la, nou va chita, nou tout ansanm ki te konn goumen, paske se o kou de wout lè nou pran Jovenel, yo ba nou l, nou pran l, nou gade l. Se apati de la nou pral konnen mentnan kisa nou pral bay tèt nou kòm mwayen, kòm batay politik pou ke rèv, vizyon, pwojè prezidan Jovenel la kapab kontinye. Nou pa di se a Jacques, nou pa di se a Paul, nou pa di se a Pierre. Sepandan, peyi a pral va rive nan yon kafou. Lè priz de konsyans la va antre nan yo, menm jan jodi a y ap onore Desalin, ke alòske lè yo te touye Desalin, yo te pran Desalin kòm dènye vakabon ki te genyen. Tankou jodi a, Jovenel Moïse se te dènye kriminèl ki te genyen. Ebyen, lè istwa va ba nou opòtinite, chans pou nou resezi nou, nou va konnen kiyès, ki kote nou prale pou pèmèt batay sa a li kontinye. Ou ofri tèt ou. On lidè ki tonbe tankou Jovenel Moïse, si yo pa t gentan prepare mantal moun yo a lanmò a, t ap gen reprezay. Si yo te kite pèp la viv sa k Jovenel Moïse la. Lè nèg yo reyini nan sinagòg, yo pran desizyon pou yo al touye Jezi. Yo livre lòm, pitit lòm nan, pitit Bondye a, yo fin livre l bay. Apre 3 zè Jezi fin mouri, Letènèl moutre, Bondye nan syèl la moutre, moun nou sot sakrifye a se pitit mwen. Te gen reprezay apre fineray Jezi. Se Labib ki di l. Mwen menm, m kont lavyolans. Men la lejitim defans se yon bagay ki sakre, ki biblik. M pa bezwen konnen kiyès moun, ki kote moun ap soti pou l vanje Jovenel Moïse. San Jovenel Moïse pa fèt pou koule pou gremesi. Se pa sa, nou p ap janm gon lidè. Yo touye Desalin l ale konsa. Yo touye entèl l ale konsa. Yo touye Boyse l ale konsa. Epi nèg yo menm yo rete paske yo gen lajan, yo gen mwayen, yo gen gwo kòb, yo gen koulè, yo gen, sa vle di, nèg nwa pa gen dwa, nou menm nou pa gen dwa. Bon, mwen menm tankou m di, dans la mesure où sosyete a deside pou yo jwenn jistis pou Jovenel Moïse, m ap kontribye nan batay pou ke lajistis k ap fanmi Jovenel Moïse jwenn jistis ak repa. M pa kwè, m konnen deja, m pa kwè nan sistèm jistis nou gen la a. M pa kwè nan mouvman k ap fèt la. M pa kwè ladan yo. E moun k ap tande m yo konnen. M pa lonje dwèt sou pèsòn moun. Konnen rezon k fè m pa kwè. Paske kote pou wout pou yo pran, yo poko pran wout yo. Ok? Sepandan, l'avenir, l'histoire dira le reste. L'avenir dira le reste. Paske lè pa egzanp, enfòmasyon yo, tout lavèy tout moun konnen ke yo pral atake prezidan Jovenel. Anpil moun konnen. Men, ou pa ka fin aksepte ou fè yon krim epi pou w pè konsekans krim nan. Nèg yo pa gen dwa pè konsekans krim nan. Yo pa gen dwa mobilize lapolis, fè entimidasyon pou yo pa peye konsekans krim ki fèt sou Jovenel Moïse la. Krim ki fèt la, se pa sou Jovenel Moïse li fèt. Krim nan fèt sou mwen, sou, èske nou konn konbyen non ki nan lis, ki, konbyen non ki nan lis, ki nan men, ki nan lis nèg yo pou yo touye? Nou pa konnen. Nou pa konnen. Paske nèg yo pa vle moun kouch defavorize a soti kote l ye a. Yo pa dakò. Yo pa vle nou soti. E pou nou soti, yo p ap fè nou kado. Sa vle di, modòd la, se goumen l ye, se konba l ye. E nou pa gen dwa pè. Depi se sou chandbatay nou mouri, n ap mouri kòm ewo. Jovenel mouri jodi a kòm yon gran ewo 21èm syèk. Paske an plen 21èm syèk, se pa konsa pou nèg yo ta asasinen prezidan Jovenel Moïse. Bagay ki fèt la, se bagay 15èm syèk, 17èm syèk, 18èm syèk, 19èm syèk. Si yo aksepte fè l, se pou nou konsète, se pou nou konsète pou ke gen repons ki bay. E repons lan, li pa vyolans. Li pa sèlman vyolans, se pa lavyolans li ye. Men repons lan, fòk nou jwenn traktè pou kontinye fè wout Jovenel t ap fè a, pou kontinye chemen an, pou kontinye pwojè a, pou kontinye pwogram nan. Paske, tankou m di, se nou ki livre Jovenel. Depi lè nou t ap, nou te koute nèg politik k ap di Jovenel sesi, Jovenel, yo fè, fò wè tout emisyon pandan 4 an konsantre sou Jovenel Moïse a abat, fò n touye l, Jovenel sesi, Jovenel sela. Jodi a, nèg yo mete prezidan, yo pa enstale prezidan yo an. Yo te chwazi prezidan, Jovenel pa la. Yo pa enstale prezidan an. Yo pa pran palè a deja. Sa k anpeche yo pran? Bon, e Jovenel ki te la, yo pa fè l? Ebyen, mwen menm m fini ankò pou m di nou, mesye dam, nou jèn, menm jan avè m. Yo p ap fè nou kado. Ok? Yo p ap janm fè nou kado e y ap fè nou pè. Se nòmal, lentènasyonal ap mete a nèg tchoul lokal pou fè nou pè, men se nou ki konnen nou gen otodetèminasyon. Nou fèt pou n viv, fòk nou goumen pou nou rete vivan.